pwoteje moun k ap resevwa transfè kont abi, BRH sòti sikilè 114-2 a, ki egzije pou tout biwo transfè peye kliyan yo an goud ak to referans BRH kalkile epi pibliye chak jou sou sit entènèt li, sou kont Twitter li ak sou plizyè estasyon radyo ak televizyon toupatou. Alòs moun ki swete touche lajan transfè yo voye pou yo an dola ap ka resevwa li sou kont an bank yo san pwoblèm. Sikilè BRH la pèmèt moun lòt bò dlo yo mande mezon transfè yo voye lajan an dirèkteman sou kont lan. Nan ka sa, bank lan oblije bay moun nan dola a lè li vin reklame l. Avèk aplikasyon sikilè 114-2 a, Tout moun ki ap resevwa transfè lajan nan mezon transfè, kit se lavil kit se an pwovens ap jwenn li nan to referans BRH pibliye nan jou li vin reklame transfè a. Avèk sikilè 114-2 ki antre an aplikasyon premye oktòb 2020 an, BRH ap mete bon jan lòd epi pwoteje enterè tout moun nan kesyon tranzaksyon transfè lajan nan peyi a. To referans BRH pou vandredi 27 novanm 2020 an se 65 goud 26 pou yon dola ameriken. N ap raple tout moun, to referans BRH kalkile epi pibliye pou jounen an, se rezilta tranzaksyon achte dola ki fèt nan lavèy sou mache chanj lan. Pa bliye, to referans lan disponib tout tan sou sit BRH la, www.brh.ht, sou kont Twitter BRH, BRH Haiti, oswa ou ka rele sant kontak BRH la gratis nan 82 74. 65 goud 26 pou yon dola ameriken.